Hola, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Byenveni ankò sou chanèl la pou yon lòt videyo. Nan videyo sa, timoun, nou pral fè yon ti pale de Fednaelle ansanm avèk ex papa pitit li. Ex papa pitit li oubyen l toujou papa pitit li? Papa pitit li, ke nou tout t ap gade sou menm andwa nan fèt pitit Win Christoo a ke anpil moun ap kritike, ke yo pa t dwe ansanm, ke patati patata. Jodi a nou pral fè yon ti pale sou sa. Men nou konnen avan tou fò m remèsye ou menm ki te deside abòne ak chanèl mwen an. Mèsi dèske ou fè m konfyans. E ou menm ki poko abòne, m envite w fè sa koulye a, koulye a, koulye a, koulye a. Ou p ap regrèt paske m ap pote videyo pou ou. Ok? E mèsi ou menm tou ki te share videyo pou mwen. Mèsi ou menm ki toujou like videyo m yo. Mèsi pou ou menm ki toujou kòmante. Nou fin avè ti kè m. Ti kè m nan men nou. M renmen nou anpil e nou konn sa deja. Ok? An nou kontinye avèk videyo a. M p ap fè videyo a long paske m prese. Premye bagay, gen yon bagay tou ki nan tèt nou menm, majorite Ayisyen, lè nou fè pitit ansanm avèk yon moun, epi nou pa ansanm avèk moun nan ankò, nou toujou mete nan tèt nou ke nou dwe fini ansanm avèk moun sa. Se yon bagay ki vrèman pa bon. Nan ki sans mwen di sa? Paske dèfwa nou konn rann timoun yo soufri nan sans sa. Dèske nou gen dwa te kite moun nan pou yon defo kèlkonk, m pa konnen pou yon bagay, nou gen dwa pa t ka ansanm avèk moun nan ankò, men sa pa anpeche moun nan toujou nan vi nou. Ok? Nan vi nou nan ki sans? Se pa pou di bagay fanm a gason. Se pa pou di bagay ou ap kouche nan menm kabann avè m. Non, se pa nan sans sa mwen di l. Depi w gen pitit ansanm avèk yon gason, ou toujou an relasyon avè l. Ok? Majorite nan nou toujou prive timoun yo de papa yo. Se yon bagay ki vrèman pa bon. Ok? Si w te ansanm avèk moun nan, se paske w te renmen l ki fè w te aksepte kouche ansanm avèk li jiskaske w te tonbe ansent. E lè w fin tonbe ansent, ou pa t jete pitit la, ou te deside fè pitit la. Ou di mwen m pa konnen, swa lè ou ansent ou te toujou ansanm avè l, se jis lè w fin akouche, oubyen lè timoun nan kòmanse ap grandi, se lè sa nou pa ka kontinye ansanm, men te gen yon konsantrasyon antre nou de ki te fèt pou timoun nan te la. Gen moun tou ki fè timoun yo deyò nèg la, andeyò nèg la, oubyen san prezans gason an. Men si w te deside fè pitit lan, se paske ou te renmen nèg la, apre sa, ou t ap nik wè l, jete l, yon bagay konsa. Men si w deside w fè timoun nan, se paske ou renmen gason an, ou santi w nan po w pou ta fè yon pitit pou moun nan. M panse nou konprann sa m di an, e kreyòl m pale. Anpil nan nou toujou panse, depi nou wè timoun Strong yo, ansanm avè Strong, nou toujou panse Fednaelle pa ta sipoze fè yon bagay konsa. Se yon bagay ki vrèman grav lakay nou. Fednaelle gen 2 pitit ansanm avèk moun nan. E moun sa yo nou konnen yo te ansanm. Ansanm. Wè si moun sa yo pa t ansanm, jan mwen menm m panse l lan, pa t ap gen 2 timoun nan koup la. T ap gen yon sèl pitit. T ap gen sèlman ti gason an. Se moun ki te ansanm timoun. Malgre pale anpil, malgre tout jan, oswa Fednaelle pa t ka sipòte papa pitit li, ou di mwens papa pitit li pa t ka sipòte l, men te gen lanmou nan mitan mesye dam yo. Paske pa t ap gen 2 pitit. Tout tande w ap tande, yo di w gason pa bon, depi yon fanm chita l fè 3 pitit, 4 pitit pou yon gason, se ke gason an bon. Ok? Paske si l pa bon, ou p ap fè plis ke yon sèl pitit. M pa konn si nou konprann. W ap fè yon sèl, apre sa, mwen menm, m pa nan kò, mwen menm, bagay sa yo, mwen, ah! Men depi w chita, ou fè 2 pitit, ou fè 3 pitit pou yon sèl gason, gason an bon. Bon, ou konn tande? Li bon. Sèlman, gen dwa gen kèk ti kondisyon ki pa twò reyini. Sa vle di gen, pa moun nan li pa ka pafè, timoun. Nou konn sa m di nou an? Sa ka rive moun nan li ka jwe wòl papa pitit men li pa ka jwe wòl pè de fami. Paske gen yon gran diferans ant papa pitit e pè de fami. N ap pale nan videyo sa yo pi devan. Mwen menm, m toujou tande ke pèp la ap pale, depi yo wè yonn nan timoun yo swa fè yon nouvo foto epi papa timoun yo ta deside poste videyo an oubyen ta deside poste foto an ke yo te ansanm, yo t ap pase tan ansanm, nou toujou pran sa mal. Men pa bliye, se pitit li yo ye, e se sèl pitit li. M pa kwè misye ko gen lòt timoun. M pa konnen paske se avèk Jenny Queen yo t ap di li te gon pitit aprè rimè t ap kouri pitit pa pou li. Sa m p ap antre ladan l paske sa pa gade m. Ok, men pou mwen menm se sèl pitit misye genyen. Ou konprann? E misye gen tout dwa pou l pran swen timoun yo. Manman, lontan m sonje Fedna te konn ap, kòman m ta di, refize èd papa pitit li, pero m pa konn kòman sa ka ye koulye a, puiske Fednaelle li menm, li gen yon lòt fwaye, m pa konnen kòman sa ka ye, men nou konnen Fednaelle pa t janm resevwa anyen nan men papa pitit li pou pitit li, men sa pa anpeche Fednaelle kite timoun yo wè papa yo. Se bagay ki vrèman stwomatizan lè w fin fè yon timoun, paske depi w fin fè timoun nan, toutan l poko pale, li p ap mande w pou papa l. Men yon fwa ke l pale, premye mo l ap di e papa l ap di. Kounye a lè sa w pral pran l ou bat li nan tèt, oubyen w koud bouch li, oubyen w ba l kou kote w pa ta dwe ba li, poutèt li mande w pou papa l la. Non, e pa ou menm sèlman ki te fè l. Sa ka rive ou menm avèk papa l pa ka viv ansanm, men sa pa anpeche timoun nan li menm, li pale a papa l, li wè papa l, ok. Men lè timoun nan wè papa l tou, sa pa anpeche tou, oubyen sa pa vle di, sa pa vle di ke mwen menm ansanm avè w nou ansanm, nou pa gen anyen pou nou wè. Paske si timoun yo li gen yo gen yon fyèv pa egzanp, menm lè Fednaelle gen mari l lakay li, si timoun yo gen yon fyèv, aprè Fednaelle ki konnen timoun yo gen fyèv lan se mari l, aprè mari l se papa timoun yo pou konnen timoun yo pa byen. Ou pa ka kenbe timoun yo an prive, ke ou menm ansanm avèk mari w sèlman ki konnen timoun yo pa byen, e papa timoun yo, e lè sa pi grav. Lè sa pi grav, se lè sa ou pral di, mezanmi, si m te konnen m te bagay, non. Depi w gen pitit ansanm avèk moun nan, se kòmsi, m konn tande granmoun yo ap di bagay sa wi. Relasyon manman ak papa pitit pa janm koupe. Ok, sa vle di e pa relasyon fanm a gason, m di nou sa deja. Men, fòk gen yon dyalòg antre de moun yo. M pa gen relasyon fanm a gason ansanm avè w, men timoun yo, tout sa k ap pase fòk konn sa k ap pase, kòman timoun yo ap grandi. Fòk gen nouvo rekò oubyen fòk gen nouvo souvni bagay sa yo. A chak fwa nou wè Strong ansanm avè timoun yo, nou toujou ap di Fednaelle pat gen dwa dakò, depi w wè Fednaelle dakò, sè ke gen yon bagay ki la, bagay. Pa bliye ke chak moun yo genyen wout pa yo. Strong gen madanm li e Fednaelle tou, nou konnen Fednaelle gen mari l lakay li. Gen de bagay lè nou di yo, nou jis di yo konsa konsa, men nou konnen kòman bagay ye deja. Nou konnen Strong, li gen fanm li. Li gen dwa poko marye oubyen li gen dwa poko gen timoun ansanm avèk fi li genyen an, men nou konnen li gen fi lakay li. Men sa pa anpeche, menm fanm li genyen an pa ka anpeche li an relasyon avèk pitit li. Paske fanm nan te deja pran l avèk 2 timoun. E fanm nan konnen, avèk moun li fè pitit la se moun ki popilè. Sa vle di, menm fanm nan li menm si l anvi popilè, l ap popilè pa rapò ansanm avèk timoun yo, matlòt li, epi mari l. Ok. M pa konn si nou konprann sa nou di an. Paske anpil fwa, menm lè w wè moun nan pa t popilè, depi li annafè avèk yon moun ki popilè, moun nan vin popilè pa rapò avèk annafè l annafè avèk moun ki popilè a. E nou konnen fèt Win Christoo a tou, se yon andwa li te envite tout moun sa yo. Nou konnen tout moun sa yo li travay ansanm avèk yo. E se sèl zanmi li genyen tou pandan l lòt bò a. A vle di, pa, ou menm ou si w met nan tèt ou se pa yo menm ki t ap vin nan fèt lan, ou echwe paske lè w ap gade Win Christoo li pa gen lòt, li pa gen lòt fanmi m ta di. Li pa gen lòt fanmi, li pa gen lòt zanmi. Aprè staff moun sa yo ansanm avèk frè li yo, bagay sa yo, kiyès ou panse li ta pral envite? Aprè yo menm. E nou wè fèt la tou se yon fèt gwo zuzu. Gwo zuzu. Èske m byen di bagay la? Gwo zouzoun, pito m di l konsa. Nou konprann? Sa vle di nou te gentan konnen moun sa yo si yo si y ap wè. E si yo wè, sa pa anpeche yo pale. Kòman timoun yo ye? Kòman yo te pase semèn nan? Bwè non, menm lè yo te pale chak jou sou dosye timoun yo, men sa pa anpeche misye ranbrase pitit li. Sa pa anpeche misye salye èks madanm ni kòm il sa, kòman l gen dwa salye l. Sa vle di, ou gen dwa salye moun nan pou mande kòman l ye, kòman tout bagay ye, men sa pa anpeche, sa pa vle di ke nou ansanm. Non! Nou gen dwa te wè yon foto, nou gen dwa te wè yon foto, pa egzanp, kote èks papa pitit li ap bo Domèn, pa egzanp, epi ou wè yon moun gen dwa sa ka foto a lè pibliye, kounye a ou pral di konsa yo ansanm. Non, yo pa ansanm. Paske gon respè antre yo menm. Menm lè w tande tout sa k te pase, fòk gen respè antre yo menm. Paske yon fanm ki ba w de bèl pitit sa yo, ou dwe respekte l, ou dwe mete ajnou devan l. Ou konprann? Menm lè w tande tout sa k ta pase. Si Strong, mezanmi m ta pral di Lion. Si Strong, si Fednaelle ta dakò tounen avè l, misye t ap dakò tounen a fi a. Se fi a ki fini ansanm avèk misye. Ou konprann? Men misye ka toujou renmen fanm nan. Ou konprann? Li ka toujou renmen. Ba m konnen. So guys, se sa m vle pou nou konprann. Anpil pale anpil dèske yo te wè mesye dam yo sou menm andwa, yo t ap enjoy yo ansanm, yo t ap bagay. Men, yo pa ènmi. Yo pa ènmi. Ou konprann? Yo gen dwa relasyon santimantal yo pa ka mache, yo kraze kite sa, men yo pa ènmi paske yo gen 2 pitit ansanm. E lè nou wè timoun yo ansanm avèk papa yo, se kontan pou nou ta kontan. Se kontan pou nou ta kontan paske timoun yo de jou an jou se grandi y ap grandi. N ap wè ane pase pa wotè sa Nissa te ye. Nou pa wè Nissa se grandi l ap grandi, grandi l ap grandi. Entonces fòk pa, si pa bon, ma, gloire à Dieu, ke papa timoun yo nan menm peyi ansanm avèk yo. Bon, si l pa, lè l pa t nan menm peyi ansanm avèk yo, l te difisil pou l te wè yo. Men kounye a, si l vle chak wikenn timoun yo ka pase wikenn ansanm avèk li. Pase wikenn ansanm avèk li epi lasemèn li mennen timoun yo bay manman yo. N ap viv nan yon peyi etranje. Aprè sa ou tande, ou pa t wè gason, ou tande ou pa t wè sesi, ou pa t wè sela. Paske timoun yo yo menm, yo konn pale, timoun yo pale byen. Nan yon segonn y ap mande w kote, kot papa yo. Entonse lè yo mande w kot papa yo, ou pral kale yo? Non, timoun fòk nou konprann bagay sa. Fòk nou konprann. E ou menm tou, si w te konn fè yon bagay konsa, fò w sispann fè l. Si w gen yon timoun, ou pa ansanm avèk papa l, pa prive l de papa l. Epi pa eksplike l oken istwa ki pa gen anyen pou wè avè l. Paske anvan w te kouche avèk gason an te fè l, se paske te gen yon lanmou ki t ap degaje. Avan bagay mal la te vin pase, te gen yon lanmou. Entonces, lè w ap esplike timoun nan tout sa ki te pase antre ou menm ansanm avèk ex papa pitit ou, pa esplike l tout pati ki mal yo. Esplike l tout bon moman ou te pase ansanm avèk papa l. Ok? Lè l kòmanse gran, l ka konprann, paske pi devan l pral mande w poukisa nou pa ansanm ankò. Lè l gen konprann, lè sa w ka esplike timoun nan yon seri de bagay. Men pa prive timoun yo de papa yo, paske ou pa t ka fè pitit la pou kò w timoun. Nou konprann? Mwen menm, mwen menm m pa janm, on lè, on lè m sonje gen yon foto ki te pibliye epi yo te di konsa, Strong bezwen mete divizyon ansanm, nan mitan Fednaelle ansanm avèk mari l. Si w wè divizyon ta mete, konnen pa t gen lanmou nan mitan 2 mesye sa yo. 2 mesye dam sa yo digo. Paske Mari Fednaelle la te pran Fednaelle avèk 2 timoun. Li te deside pran l avèk 2 pitit. E l konnen 2 timoun sa yo, yo gen papa yo. E papa yo ap viv. Entonces, si w wè l ta vini, l ta pran pòz papa pitit. Ke m pa dakò pou pitit wè papa bagay sa yo, konnen misye t ap on pi gwo sore ki t ap egziste. Ki t ap, wi, m pa di l sore non. Sa vle di si l ta pran tan pou l ta fè yon bagay konsa. Li pa t ap bèl ditou. E papa timoun yo tou pa t ap janm dakò pou yo mete yon separasyon ant timoun yo ansanm avèk papa yo. Papa yo pa t ap janm dakò apre sa. Bagay sa te ka rive menm nan Leta Etazini, timoun. Bagay sa fòk nou konprann li. Se pa lè nou wè de moun ki gen timoun ansanm sou menm andwa, sa pa vle di gen yon lanmou, gen bagay, gen sesi, gen sela. Sa vle di, ka gen yon inyon nan mitan yo pa rapò avèk de timoun yo. M panse nou konprann. Bueno, se sa m t ap di, se ekleraj sa m t ap fè pou nou, anpil nan nou ki gen dwa mal konprann bagay yo. Se ekleraj sa m t ap fè pou nou, m espere w te renmen videyo a, pa bliye abòne ak chanèl la si w poko fè sa, pou w pa rate okenn nan videyo nou yo. Like videyo a si w renmen l, epi pa bliye share l avèk yon moun ou panse k ap renmen jan de videyo chita pale sa yo. M renmen nou anpil, n ap rewè nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw!